Amèn. Apot Pòl li te ekri lèt sa a Timote pandan l te nan prizon. Epi li pral di Timote, piga w janm wont yon jou pale de Senyè Jezi Kris ou an, e de mwen menm, malgre m nan prizon, paske je suis en prison pour une bonne cause, e ere tout moun k ap soufri pou la koz de levanjil, k ap soufri pou lajistis, piske tan an se tan ki bay pwoblèm anpil, sitou ak moun k ap mache dan lajistis. Depi w wè w nan jistis, kounye a w ap gen anpil zanmi. Ou ka sezi wè se pwòp fanmi w, pwòp moun legliz parèy ou, pwòp pastè w, paske yo pa dakò e lajistis. Epi l pral di, soufri avèk mwen. En, soufri avèk mwen. Li, nan vèsè 9 la, pou l di, oubyen nan vèsè 8 la, li kòmanse pou l di, piske Bondye li sove nou, li rele nou, li di, qui nous a sauvés et nous a appelés. E m di Bondye mèsi paske mwen te toujou itil. Depi jou menm m pran le chemin de la croix, m chwazi le chemin de la croix, m te toujou itil. Petèt m potko genyen revelasyon sa nan dimansyon ke Bondye bay li kounye a. Men m te toujou itil. M pa t konnen poukisa petèt. Men jodi a m konnen e m vin di nou sa. Donk, Bondye, mes bien-aimés, li sove nou epi li rele nou. E sa, frè Kenel, se kòmsi ta gen yon pwoblèm la pou moun ki gen bon sans. E sa k fè m ap tou di Enad sa, pito w konnen 5 vèsè nan Bib la, ou konprann kisa yo vle di, tan w konn tout vèsè yo, ou pa konn anyen ladan yo. Èske legliz la ka di amèn? Paske la a, si ou pa gen revelasyon, ou p ap ka konprann sa. Kòman fè Bondye fin sove m avan l rele m? Non men, Bondye pa ka sove m avan l rele m. Donk sa vle di, fò l te rele mwen, epi m dakò m vini, epi pou l sove m. Men apot Pòl di Bondye sove n avan l rele n. Poukisa? Se paske le plan du salut li fèt deja depi a la kwa. Sa vle di plan an la. Bondye pa pral, Jezi pa pral vin mouri ankò, li pa pral vin rele moun apre lanmò ankò. Sa vle di, depi w vle sove a, plan li la. La porte est ouverte pou tout moun ki vle sove, ou ka sove kounye a si w vle. Sa vle di, sali an li la deja. Donk, kounye a la, piske sali a la, donk pou Bondye rele w, e sans rele sa a, fò legliz la konprann, se pa rele, ey, vin jwenn mwen, paske se sali a ki se vin jwenn mwen an. Sali an, se li ki genyen vin jwenn mwen an. Venez à moi vous tous qui êtes chargés. E sa, fò gen zòrèy, lespri pou konprann. Le salut se apèl Bondye fè pou tout moun sove, appel au salut. Men aple sa a, Bondye rele se pou vin travay. Èske w ka di travay? E n a di travay. Revelasyon sa li anpil. Paske, se paske plan an, m di l la deja, le plan du salut. E sa ki fè, gen moun w ap wè ki legliz lan, malgre l gen yon nonb de tan legliz lan, li poko janm itil, se paske li poko sove. A, nou pa konprann. Sa k fè l poko itil paske l poko sove. Sa vle di, jou l sove, l ap itil. E sa fè mwen m di sa ankò, depi w wè moun nan gen 5 an nan levanjil, 3 zan, 4 an, 10 an, ou wè pa gen anyen l itil, al poze kesyon sou kretyènte l. Gen bagay ou pa konnen, men an verite revelasyon ka ba ou l. Li menm konnen l ak Bondye, avèk lòt moun l ap fè magouj, l ap regle bagay sal li. Men gon bagay pou konnen si ou menm w al chèche konnen. Paske ou pa ka sove, Sè Etienne, pou pa itil. Donk, depi vi kretyen an, li pa twò solid, depi li pa twò, li pa kanpe sou anyen, enben, li poko sove. Al poze kesyon. Donk, Bondye sove n, E osi li rele n pou n travay. E sa se kèlkeswa moun ou ye a. Anpil fwa, gen moun ki panse se pastè yo Bondye rele sèlman. Se dyak yo Bondye rele sèlman. Koris yo, moun k ap dirije yo Bondye rele sèlman. E poutan, non. Bondye rele tout moun. Li di, nan vèsè 9 la, li sove n, epi li rele n pou nou ka travay. Alò, nou tout ki la, Bondye li sove n, li rele n pou n travay. Li rele n pou n travay. Bondye pral rele Jeremi. Epi pral di, Jeremi, ou konnen m bezwen w, zanmi, pou sèvis mwen. Paske se ou k pral pale pou mwen. Jeremi di Bondye, yon jenn gason m ye, m pa konn anyen, yon timoun mwen ye. Bondye di Jeremi, silans! Paske m plis konnen w ke ou konn tèt ou. Dayè, m te konnen w depi lè w te nan vant manman w, kounye a ou pa ka pale m de ou. E Labib di, piske Jeremi fin tande lè Bondye di l sa, epi Jeremi, li di, pa gen pwoblèm, me voici, Seigneur. E pou nèg ki fè teyoloji yo, oubyen pou moun ki isi a konn vin nan etid biblik, Jeremi tèlman gen yon bon pase, li tèlman gen yon bòn karyè, li tèlman te genyen yon bon ministè, yo mete l pami lè pwofèt majè. Sa vle di li se youn nan gwo pwofèt yo. Paske Labib la, li klasifye pwofèt yo an pwofèt majè e pwofèt minè. Nèg ki gwo pwofèt yo, di yo rele yo pwofèt majè. On nèg tankou Ezayi. On nèg tankou Ezekyèl. Yo mete yo nan pwofèt majè. Jeremi, pwofèt majè. Li di Bondye, m pa kapab paske se yon timoun mwen ye. Sa w ap di m la, Jezi di, pè, Bondye di, silans! M konnen w avan menm ou te fèt. M chwazi w. Pou moun k ap di yo twò jèn, moun k ap di yo twò piti, moun k ap di yo pa bagay, yo pa gen konesans. Jeremi pa t konn anyen. E n gon istwa isi an ki se sè Keda. Lè Bondye pral flache m sou li, epi m pran tan pou m lapriyè, epi m al jwenn sè Keda, sè Keda pran goumen avè m. Pastè, non, sa w ap di m la, m pa konn anyen nan bagay sa. Di sè Keda, w ap konnen, se Bondye ki chwazi w. Pastè, m poko marye. M di sè Keda, e pa marye Bondye ap chèche. Se moun ki gen vi pwòp, moun ki gen entimite avè l. Èske w nan peche? Èske w nan gason? Non. Enben, pou sa w bezwen marye? Èske w gen nèg? Ou pa gen, ou pa ka marye si w pa gen nèg. Sè Keda plenyen, l rele anmwe. M rele yon sè Etazini, m di, fè sè Keda fè respè l, paske Bondye chwazi l, l ap goumen avè m. Sè Keda pa t konnen, jodi a w konnen. Epi, sè Keda pral dakò vini. M di sè Keda m ap fòme w. E jodi a, an verite, si w ap chwazi moun ki pi byen travay isi a nan dyakona, fò w pran sè Keda. Di amèn. Donk, lè Bondye rele w, Bondye pa konn rele moun ki kalifye, li pa rele moun ki fò, li pa rele moun ki fòme. E se sa k fè m te gen dimal pou m te rantre nan bagay pastè sa a, paske mwen m pa t dakò, m te konn ap fawouche papa m. Menm jan James ap di li menm li pa swete bagay sa, e mwen m pa swete l pou li an verite. Men lè Bondye vle w, li pran ou, li fòme w. Donk, Bondye li rele nou, li sove nou, epi li rele nou, li sove nou, le plan salut, otomatikman ke ou mete pye w deja, ou genyen sa k rele yon apèl, ou genyen sa k rele yon vokasyon. Otomatikman ou mete pye w, ou di, Senyè, me voici, ou genyen yon ministè. Gen moun k ap di, a, e pastè Charles ki gen ministè sèlman. E prezidan dam nan sa l genyen, se pa yon ministè? E moun k ap netwaye yo, se pa yon ministè? E responsab timoun yo, se pa yon ministè? E monitè lekòl dominikal yo, se pa yon ministè l ye? Moun k ap bale, se pa yon ministè? E Maestro Renald ki nan, k ap jere bagay sa yo, e pa yon ministè? E sè Etienne dèfwa ki toujou ap ban m kòb, se pa yon ministè? Sè Fanfan kounye a ki rantre, ki pran devan tout moun kounye a, k ap okipe pastè l, se pa yon ministè? E moun ki ap priye tout tan pou legliz la, m pa di moun on lè l sonje non, moun ki pran menm jan m gon sèvant ki Etazini, li di pastè, se yon valiz ou ye nan do m, paske dèfwa m bliye, m bliye tèt mwen, m bliye mari m, m priye pou ou. Se pa yon ministè? Mentnan, kounye a la gon pwoblèm. E pa tout lidè ki preche bagay sa yo, sa m pral preche nou la. E m pral ban nou 3 rezon ki fè yo pa preche, paske m pral ban nou 3 bagay ke yo pa vle pou n jwi de yo. Paske pastè yo konnen depi w rantre nan yon ministè, depi w dakò ou rantre nan plan sali, depi w rantre nan apèl ou, otomatikman w ap beni. E w ka beni plis pase l. E mwen m deklare tout moun ki la a beni plis pase m o non de Jezi. Yo konnen w ap beni e nèg yo pa dakò moun beni plis pase yo. Yo p ap di w tout bagay. E m pral aprann ou 3 bagay jodi a ki mache ak moun ki dakò sove e rantre nan apèl. Yo p ap di w sa. Paske gen 3 gwo sekrè ladan l. 3 gwo benediksyon ladan l. Premyè benediksyon ki genyen lè moun dakò li rantre nan apèl li. Lè moun nan dakò sove, epi kounye a li pral rantre nan apèl li. Li di, li sove nou, li rele nou. Nan Ak chapit premye vèsè 8, li di, Mais vous recevrez une puissance. E n ap di pwisans. Di pwisans. Di pwisans. Le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Depi w dakò rantre. Depi w dakò rantre nan apèl Bondye, m di tout moun gen apèl. Premye bagay w ap genyen, w ap genyen pwisans. W ap pwisan. A. Depi w p ap travay pou Bondye, gen bagay ou p ap ka fè. E sa k fè l ap difisil pou wè si yon moun ta posede pa movèzespri la, menm si w te gen 20 tan legliz lan, depi w p ap regle anyen, yo p ap rele w paske yo konnen w p ap ka chase l. Paske ou pa gen pwisans pou sa. E sa k fè, depi w p ap travay kay Bondye, ou pa gen pwisans pou chase maladi lakay ou. Depi w p ap travay pou Bondye, ou p ap gen pwisans pou chase povrete lakay ou paske ou limite. E se moun k ap travay pou Bondye ki gen pwisans. Wi, se vre ou ka priye. Wi, se vre ou la kanmenm. Men gen bagay ou p ap ka anpeche yo antre lakay ou, Sè Gladys. Paske ou pa gen pwisans pou sa. Gen bagay ou p ap ka fè. E sa k fè, lotrejou, dam yo vin lakay la epi Sè Patrick ap di yon bagay. M di, kèt, Bondye ap konfime toujou. Li di, wè, medam, nou pa konsène, nou pa angaje. Paske se mwen menm, Bondye k rele m, m pa t dakò. Se Bondye sèlman ki angaje. E sa m di a fò l fèt. E sa k fè gen bagay, menm si w di l ou pa wè l, li fèt. O non de Jezi, paske w gen otorite pou li. Se menm jan avèk yon nèg ki yon prezidan, yon prezidan ki pase lòd li, otomatikman li pase lòd li, tout moun ap egzekite l. Se pa prezidan Ayiti yo, se pa vòlè yo, paske pou moun respekte w, fò w serye. Nou pa gen sa k serye yo, men tout nèg ki serye, ki nan yon plas onorifik, ki anlè, lè w pase lòd ou, se pou yo egzekite l. Pa gen moun isi an m pase lòd mwen pou pa egzekite l. Amwens ke li pa, li ta pa de Dye. Se ta yon peche m ta di w pou fè. Ou pa gen dwa sa. Donk mentnan, gen bagay ou di menm si ou pa wè l li fèt. Dyab vini pou l pran yon jèn gason isi an pou l detwi l, pou l fini avè l, pou l touye l tèt li, pou l fè madanm li vèv. E l pran direksyon pou l mouri vre, mesye. Li pa t dwe rive jis kote l rive a pou l pa t gentan mouri. E legliz la kanpe pou n ap di, nou deklare lespri l tounen sou li. Amèn. Nou deklare l tounen lakay li. E se pandan l ap mache, epi yon bagay di l tounen lakay ou. Donk gen bagay, lè w pwisan, lè w ap travay kay Bondye, Bondye tande. Menm si w pa pi bon kretyen, menm si w pa pi fidèl, men piske w toujou gen kouvèti lan, toujou gen wòb travay la sou ou, ou gen iminite. Ou gen iminite. Gon lè, gon vèye de nwi n ap fè. Epi gon dam ki vin la tou mouri. Nou rele anmwe, nou pa konn sa pou n fè. Epi nou pral deklare o non de Jezi. Kote lespri l ye a, se pou l rantre. Kote lespri a ye a, se pou l rete. E se rete n rete, nou wè dam nan k ap geri. Epi dam nan, jiskaprezan, l pa janm malad ankò. Menm si l pa legliz la ankò. Donk, mentnan, lè ou dakò rantre nan plan sali an, e ou dakò travay pou Bondye, ou pwisan. Ou pa moun òdinè. Ou pa moun ki senp. Ou pa moun menm jan, menm si yo wè w met menm rad avèk yo, ou pa menm moun. Menm si w pale menm jan avèk yo, ou pa menm moun avèk yo. Menm si w manje menm manje avèk yo, ou pa menm moun avèk yo. Menm si w rete nan menm kay, ou pa menm moun, paske ou pwisan. Li di, vous recevrez une puissance. E sa, Jezi pral di l ak disip li yo. Li pa di sa pou foul yo. Li pa di sa pou foul la, li di a disip li yo, a nèg k ap travay yo, nèg ki itil yo, nèg ki, m ta di, ki dakò riske vi yo, nèg ki abandone fanmi yo, nèg ki abandone sa yo genyen, paske Labib li di, w ap resevwa yon pwisans, mesye, e lè l desann sou nou, n ap temwen. E sa m renmen an, li di w ap mache sou lyon, sou pwisans ènmi an, sou lyonso yo. Li di w ap mache sou dyab, w ap mache sou baka, w ap mache sou nèg ak zam, w ap mache sou maji, w ap mache sou poud, w ap mache sou pwazon. Li di, rien ne pourra vous nuire. Benefis ki genyen kay Bondye, lè w ap travay pou Bondye, li ba ou pwisans. Menm ou menm ou konn pa konnen dimansyon pwisans ou genyen lè w ap travay kay Bondye. Gen bagay se lè ou fèt pou di Bondye, oh, sa k pase? Se menm ou menm ou pa konnen ki pwisans ou genyen. Lè w ap travay kay Bondye, lè w ap travay byen, m pa di moun, ou k ap travay, ou pa travay byen. Ah, ou k ap fè koral, ou pa fè koral byen. Ou ka pastè, ou pa pastè byen. Ou k ap dirije, ou pa dirije byen. Paske w ap fè wè tèt ou, se afè pa w w ap regle. Men lè w ap travay byen pou Bondye, ou gen pwisans. Kòman w ka konprann? Pou yon nèg ki di l ap veye m pou touye mwen, ak zam, veye m. Li voye nouvèl la ban mwen menm. Y ap touye m oubyen y ap kidnape m pou m di ki kote m jwenn kòb m ap fè legliz lan. Menm moun sa ki di sa, li voye di m konsa, poukisa lè m ap pase, m pase ak 1000 moun? Enat pa gen menm 200 moun, kote m jwenn 1000 moun? Poukisa lè m ap pase, lè y ap veye m, m pase ak 1000 moun? Kote m jwenn 1000 moun, mezanmi? En! Li voye di fidèl mwen, li di sa. Poukisa lè m ap pase, lè y ap veye m ak zam, m pase ak 1000 moun? Ou konn poukisa? Paske m gen pwisans. E lè w gen pwisans, ou gen sekirite. Tout nèg ki fò, yo gen sekirite. E sekirite a, anvan pou touye nèg y ap sekirize a, fò w touye sekirite avan. E nou menm, nou pa gen sekirite nèg ki a zam. E sa k fè yo te ka touye prezidan Jovenel Moïse. E sa k fè yo ka touye depite. Men nou menm, nou gen lame de Letènèl. Li di, amèn, amèn. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. W ap pase, se vre. M ap pase, se vre. W ap veye m, se vre. Men se pa mwen k ap mache. Si w anlè m atè, si w atè m anlè, si w agoch m adwat, ou nan mitan m pa konn kote m ye. E lè w pa wè m tout kote m vole, paske lanj, lame de Letènèl. Lame. E kounye a, yo voye di m konsa, se a manchèt y ap tann mwen. Kounye a la, m pase lòd kounye a o non de Jezi de Nazarèt ke manchèt zanj yo ki siperyè pa rapò avèk manchèt pa yo a. Letènèl dèzame, ou kwè m ka di sa, paske m tande anpil nouvèl deja. Se tout sa m di yo fè, gen k mouri, gen k fou, gen ki gaye, gen k fini. Senyè, ke mechan konvèti. Ke l konvèti. Paske pwisans ou genyen an, sa w di ak bouch ou a l ap fèt. Men ban m ba w yon chans toujou. Ban m ba w yon chans toujou. Men sa k pa konvèti, se pou manchèt zanj yo atake. Lè w ap travay pou Bondye, ou pwisan. Sonje yon lè m al dirije yon kwazad Taba. E gon tanpèt lapli k tonbe, tout moun kouri. E m di anverite, pa gen moun k ap kouri tounen. Genyen k kouri, men gen k tounen. M di lapli kanpe paske m okipe. M di lapli kanpe paske la a m pa anba kay. Lapli a kanpe sèk, moun rele anmwe, Taba. E sa pase isi an la, jiskaprezan tout plas la pale l. On lè lapli tanpèt tonbe nan kwazad. Epi m di an verite, pa kouri. M di lapli, amèn, ou gen zòrèy tande. Lè m fin fini kwazad, wa tonbe. Men kanta pandan m ap priye la, pandan kwazad la, kanpe! Lapli kanpe. La, sou plas sa, gen moun ki temwen. Lè w ap travay pou Bondye, ou pwisan. Se lapli a gen zòrèy. Ou pwisan. E gon pil bagay ki fèt. Ou p ap janm konnen nan ki dimansyon ou pwisan. Bondye p ap kite w konnen dayè, paske si l kite konnen nan dimansyon ou pwisan, ou ka fou, ou ka gen twòp ògèy, ou ka frekan, ou ka menm pèdi, menm depouye de pwisans ke ou genyen an. Ou mèt rete la, travay pou Bondye sèlman. Chak ou travay pi byen, pwisans ou ogmante. Chak ou travay pi byen, gras ou ogmante. Chak ou travay pi byen, m di pwisans ou l ap ogmante. M rive Kafou Aviyasyon, vòlè rale zam sou mwen. M di, ey vòlè, James te la. M di, ey vòlè, m gon sèl chans pou m pale avè w, si m pa wè zam ou ankò. M di, tout tan ou rale zam nan sou mwen, mwen m p ap pale avè w. Misye di, kòman w ap di konsa? M di, non, se vòlè ou ye, se ou k ap pale mal. Kote m ap pale nou an, m pa janm wè zam nan jiska jodi an. Wi, se vre m ba l kòb. Men m pa janm wè zam nan ankò. Nou gen pwisans. E sa k fè depi m wè yon nèg kanpe l ap depale pou manje, depi m wè yon nèg kanpe l ap depale pou menas yo fè l, depi m wè yon pastè, yon nèg k ap fè levanjil, k ap depale pou grimas, k ap depale pou moun ki anvi touye l, fò m teste w, fò m al tcheke sou ou. Ou gen yon pwoblèm. Li di w ap resevwa yon pwisans. Pwisans pa bese tèt devan moun. Pwisans pa kriye devan moun. Pwisans pa met ajenou devan moun. Se sèl pwisans ki siperyè a sèlman ou ka ajenouye devan l. E se sèl Bondye ki genyen l. Fò m teste w, sè Abela, si m wè w, ou gen bagay depi m wè kretyen ap fè, fò m teste w, paske ou manke pwisan. Ak bouch ou sèlman ou ka deklare. Donk, w ap pwisan. Dezyèm benediksyon, Filipyen 4, vèsè 19. Li di, Et mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse, avec gloire en Jésus-Christ. Dezyèm benediksyon ki mache ak moun k ap travay pou Bondye, li rele pwovizyon. E n a di pwovizyon. A di pwovizyon. Lè w itil kay Bondye, Bondye fè pwovizyon pou ou. Sa vle di, moun k ap travay pou Bondye, ou pa ka zanmi lamizè. Moun k ap travay pou Bondye, grangou pa ka rete lakay ou. Mesye, sa m ap di a se vre. Si w ap travay pou Bondye vre, menm si w p ap travay, gen bagay an verite moun ki gen lajan ap kriye pou yo. Ou menm, ou genyen yo san lajan. Amèn, amèn, amèn. Gen bagay moun ki gen lajan, amèn, pa janm ka posede. Ou menm ki pa janm travay pyès kote, piske w ap travay kay Bondye, ou genyen yo. Dèfwa yo ka mande kisa w fè, yo ka menm doute de ou. Men paske Bondye m nan m ap sèvi a, li genyen pou l reponn a tout bezwen m, paske l gen richès, e richès li etènèl an Jezikri. Kriye glwa! Lè w itil kay Bondye, lamizè. Non, non. Labib di ann Izrayèl, te gen yon bagay ki pase nan tan Eli sou wa Akab ki te setyèm wa ann Izrayèl. Misye tèlman frekan, misye ensilte Eli. Li fè Eli fache. Epi Eli kanpe devan Akab. Alelouya. Kèt, m renmen sa. Eli kanpe devan wa Akab. Epi l di Akab, ou konn sa k pral pase nan yon tan konsa? P ap gen lapli, p ap gen lawouze, p ap gen manje, e pral gen grangou. Yo rele grangou sa famin. Sa vle di tout moun ap grangou. Tout sa moun te genyen ap fini. Epi l di Akab, ou konn sa k grav nan bagay la? Se jiskaske mwen menm m a deside pou gen manje nan peyi ankò, ap genyen. Manman! Gad, sa di, èske w konprann sa m ap di la? Mwen m pa ka konprann kòman yon nèg li gen labib nan men l pou l ap flechi jenou devan moun, pou l ap fè makak devan moun, pou l ap plenyen bay moun. M pa konprann pou l ap kriye bay moun. Paske nèg la te siperyè, paske l te gen lajan, paske l chèf. Se mwen ki chèf. Paske pisans m gen, ou pa genyen l. Mwen ki chèf, otorite m genyen, ou pa genyen l. Amèn, amèn. Zam ka bloke, men zanj Bondye p ap ka bloke. Ayayay, wòch ka bloke, maji ka bloke, pwazon ka bloke, kout poud ka bloke, men lè Bondye voye Mikayèl an verite, l ap kraze, l ap detwi, l ap ayayay, kriye amèn. Yeah! Se mwen ki chèf. Paske m gon bagay, m ka bloke zam ou an. M ka bloke l. Labib di ou ka ban m pwazon, m manje l, m pa mouri. Li di si l bwè pwazon, l p ap mouri. Si se nan visye w pran pwazon, ou ka mouri. Men si se konplo pwazon, an verite ou p ap mouri. Amèn, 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 amèn. Si se nan visye w pran pwazon, ou ka mouri. Menm nan visye a ankò, Bondye ka sove w. Paske tout tan w genyen iminite a, menm nan inyorans ou, Bondye ka fè yon bagay. Labib di, Bondye pral di Eli, non, Eli kanpe. Li di Akab, ou frekan twòp, p ap gen manje pandan yon tan. E si m dakò pou n grangou pandan 10 an jiskaske nou tout mouri, sa depann de mwen. Eli pa di jiskaske Bondye di non. M pa konn si w konprann sa m di la. Eli pa di jiskaske Bondye di. Se yon otorite Bondye ba li. Donk, ou gen bagay, se nan non Bondye, se pouvwa Bondye ki fè w di l, men ou pa bezwen la fè moun nan konprann w ap pale antanke moun a moun. Li se wa, li gen otorite, men w se moun, ou gen plis otorite. Amèn, amèn. Si l vle l al chache konnen kote otorite a soti. Si l vle konnen, e sa fè gon nèg yo vini, yo di Jezi Kris, ayayay, Jan Batis voye di, èske se ou menm ki moun ki ta dwe vini an? Jezi pa di mwen non, li di al di, maladi yo geri, moun ki sè pral pile, li di, ey sèvant, lapè Bondye avè w, èske w pa gen manje la a? E ban m yon ti dlo pou m bwè, èske w pa gen manje? Li di, a sèvitè, nou gen yon dènye ti bagay pou n ta manje, pou n mouri paske lafen l ap fini ak pèp la. Donk, enben, Eli di, ou konn sa w pral fè? M plis grangou pase w paske m t ap mache. Premye w fè a, pote l pou mwen. E sèvant lan, ere tout moun ki prè pou resevwa sèvitè Bondye lakay li, moun ki prè pou pran swen òm de Dye yo, moun ki prè pou okipe moun k ap travay kay Bondye yo, benediksyon lakay ou l ap ensesab, li p ap janm fini. Labib di, dam nan al pran ti bagay la, l fè menm jan, l pote bay Eli. Jan moun legliz chich, mesye. An? Di sa pou m ta bay pitit mwen la e ou vin ba l manje l? E voye yo voye w? E voye, e voye yo voye w? Nou pa konprann bagay yo. Ere tout moun ki panse ak moun k ap travay ak Bondye yo. M pa di ak pa pi gwo nèg, ou pa towo pase l. Gen bagay si Bondye kite w pase, li p ap gen glwa ankò. Gen kote si Bondye kite w pase, li p ap Bondye ankò. Gen bagay si Bondye kite w fè sè Wadeline, li p ap Bondye ankò, paske se wenn li ye, li di pa touche. E sa k fè dèfwa yo brile lè yo touche. Yo brile, yo pa di sa. Gen moun si yo ta vin konfese pou yo ta di w, souflèt yo jwenn nan anmède sèvitè ak sèvant Bondye. Men gen yo tèlman posede nèt, yo rete jiskaske pou yo mouri. Si w vle mouri, Bondye ap touye w paske li pa gen pwoblèm. Li pa bay sè Abela si sè Abela itil li. On valpa ou ye, ou pa itil anyen. Kraze w vin kraze, detwi w ap detwi, epi ou bezwen gen menm tretman. Ou pa gen anyen serye nan lespri w pou wayòm nan. Se rad ou mete e ou panse. Labib di, Moyiz, Bondye rele Moyiz. M t ap di sa jedi a, m pran li pou moun ki pa t la. Epi, Moyiz al pran yon fanm ke gen moun ki pa dakò. Epi y ap pale Moyiz. E m te di nou, Bondye pa konn rantre nan bagay fanmi. Depi w pa atake moun nan pèsonèlman, menm si se manman w ou ye. Kounye a, pitit ou renmen avèk on dam, on moun, ke manman w pa dakò, Bondye pa gen pwoblèm ak sa. Paske manman w gen dwa sa. Amwenske se Bondye ki ta di, se li m chwazi pou ou, epi mwen manman w kanpe anfas Bondye. M pa konn si w konprann. Se nòmal pou yon paran pa dakò de chwa pitit li fè, si yo estime chwa a pa bon. Men kounye a la, wi, se vre ou se manman m, ou ka pa dakò chwa a, men kounye a, si kounye a ou pral vini pote atent avè vi espirityèl mwen, avèk apèl mwen, manman, Bondye ka kase kou w. Paske ou pa gen dwa la, limit ou gentan, ou franchi limit. Labib di, Aawon ap pale, mal de Moïse avec Myriam. Ah, kot ki fanm li pran la? Bondye pa okipe yo. Gad yon fanm la l pran pou l vini, bagay. Bondye pa okipe. Epi, yo rive nan yon lè Aaron di, misye ap pran pòz li. E sa k fè l pran fanm sa, li panse se li sèlman k pwofèt. Se li Bondye tande. Bondye di, en, fè yon kanpe. Ou depase limit ou. E Bondye di, m pral jwenn avèk yo. Labib di, Bondye di, m pral jwenn avèk yo. Men lè Bondye desann pou l vin jwenn avèk yo, li jwenn Moyiz te gentan fè chwa de Aawon ke li menm, ke Bondye te di l mèt chwazi l. Li di, m p ap ka fè Aawon anyen paske l gen imite sou li. Epi l lage lèp sou Miryam. E sa k fè, lè w wè kretyen an, lè w wè wen an ap mache, pa mache menm jan avè l. Gon jan w wè wen an ap pale, pa pale menm jan avè l. Gen blag ou wè wen an ap fè, pa rantre ladan l avè l. Bondye pran l nan men l, li pa pran l nan men w. Paske w pa gen dwa, ou pa wen pou sa. Ayayay, mwen di, gon jan w wè yon sèvitè, gon jan w wè yon pastè ap pale, gen blag ou wè l ap fè an verite, si w te la kouri, paske Bondye pral desann pou l frape. Li p ap frape wen an, l ap frape w, paske w pa gen imite sou, ou pa gen imite, ou pa gen iminite pou blag sa a. Ou pa gen. E sa fè nou tout panse n ka pastè. Nou tout panse n ka wen. Nou tout panse n ka di sa nou vle. Nou imite moun jan nou vle. Nou tande m ap pale, n pale tou. E sa k fè n pa janm anyen, mwen m ap beni. Paske m gen iminite pou sa. M gen bouch pou sa. M gen dwa pou li. Ou menm ou pa gen. Bondye desann epi pou l vin frape Aawon avèk Miryam. Lè l parèt, li wè, amèn, kouvèti a te gentan sou Aawon. Epi li di, m p ap kapab non. Paske la misye gen iminite. Yo pa, amèn, yo pa arete nèg ki a iminite. Depite ka fè sa l vle, toutan l an fonksyon, ou pa ka arete l la a. Senatè gen bagay li ka fè, men depi l an fonksyon l gen iminite. W ap tann, swa avan li pran envestiti, oubyen aprè l fini pou arete l, li gen iminite. Se menm jan pou kretyen an. Bondye pa trete wen yo menm jan. Gen bagay ou fè, Bondye ap touye w. Gen bagay, amèn, wen ap fè, l ap di, m wè, wen m nan selon kè m. David al kouche Batcheba, li touye Iri. Bondye di, m wè David selon kè m. Pa pale menm jan ak wen yo. Pa pale menm jan ak wen yo. Ou poko wè moun k ap pale pastè mal. Ou wè, se sa k fè vi w deregle konsa. Pa pale menm jan ak wen yo. Paske Bondye pa ba nou menm tretman. Ou tande sè Etienne, pa pale menm jan ak wen yo. Gen bagay yon wen ka di, ou pa ka di l ou menm. E kounye a, pou Bondye jwenn avèk Aawon vrèman, lè Aawon fin fè vo dò a, aprè Moyiz, paske Moyiz te monte al pran lè 10 kòmandman, epi pèp la pa ka viv san Moyiz, paske se Moyiz ki te Dye yo. Yo pa ka viv san Dye. Yo di nan tan absans Moyiz la, fò n fè yon dye ban mwen. Epi Aawon pral di, pa gen pwoblèm, ban m chenn, ban m goumèt, ban m tout bagay, lò yo pou n fè yon vo dò. Epi yo pral fè l. Lè Moyiz rive, l desann, epi l wè bagay la, epi l lage, amèn, tab sa k te gen 10 kòmandman an, yo di vo dò mouri, yon foul moun te mouri, Aawon pa t gen anyen. Kiyès ki fè vo dò a? Aawon. M pa di nèg ki wen al fè voksal non papa. Mwen m trete tèt mwen di pou m pa fè tenten. Men m vin eksplike w, fè atansyon lè w ap pale de yon wen, fè atansyon lè w ap pale de yon pastè, fè atansyon lè w ap pale de chèf yon gwoup, fè atansyon lè w ap pale de prezidan dam nan, fè atansyon lè w ap pale de prezidan koral la, fè atansyon lè w ap pale de prezidan timoun yo, yo se wen. Ou pa gen menm tretman avèk yo. Plis moun nan pi wo, li gen plis tretman. Gen nèg la, an verite, vi yo sal pase sa w pa konnen, malgre sa Bondye kite yo preche levanjil. Paske atravè levanjil yo gen moun k ap sove, malgre yo menm yo ka pa sove. A, ou ta pa sezi, ou ta pa konprann sa m ap di la. Ou pa konprann. Kounye a, lè Bondye wè Aawon fè twòp bagay, li di pa gen pwoblèm. M pral fini ak misye. Li di, la a, sa m p ap dakò. Ou konn ki sa l fè? Li fè yo monte Aawon anlè a. Malgre sa, l poko ka touye l. Li di, Moyiz, men sa n ap fè, n ap rache rad ki te sou misye a. Li retire glwa l. Li retire glwa l. Li retire iminite a. Yo rache rad, rale, e pa retire rad non, rale l sou li. Misye tonbe, li mouri. E sa k fè ou menm tou, pandan w wen an, Bondye pa trete w menm jan. Veye tou! Pandan Bondye pa trete w menm jan, pou Bondye pa retire rad la sou ou. Imilite w genyen an, veye. Se la ou pa ka fè sa w vle a. Se la! Pa touche a wen m yo. enfant de Dieu, li enpòtan pou nou itil. Kèlkeswa moun ki la, gon bagay ou ka fè. Kèlkeswa moun ou ye a, gon bagay ou ka fè. Gen moun ki panse se sipèsta yo ye paske yo pa fè anyen. Enben, pa gen pwoblèm. Kounye a, gade vi m, gade vi w pou w wè. Kounye a, gade pou w wè, nan, gade pou w wè nan 10 ans de cela, kòman w te ye. Ou te pi bon pase m. Poukisa jodi a m pi beni pase w? Paske mwen menm, m itil. Piske m itil, Bondye p ap trete m menm jan. Li di, le premier sera le dernier. Depi w itil, w ap pase sou moun ki te devan. Ayayay. Depi w ap travay, w ap kite moun ki te devan dèyè, w ap pase. Menm, alò, menm rapò p ap genyen. Gen nivo ou rive, ou gen moun ou kite, menm wè w p ap ka wè l ankò. Eka a tèlman gran. Tout tan w ap travay pou Bondye byen, tout tan w ap sakrifye, ou grangou w ap travay, w ap kriye w ap travay, yo konprann ou w ap travay, yo imilye w, dèfwa yo pa wè w, dèfwa kòmsi travay ou a sanble pa gen enpòtans, pastè pa wè w, yo pa menm pase nan men nan tèt ou, yo pale de tout moun, yo pa pale de ou, ou mèt travay, paske pastè pa ka beni moun, se Bondye ki beni moun, pastè pa ka leve moun, se Bondye ki leve. An verite, moun k ap imilye w jodi a, nan travay la, Bondye ap leve w pi wo pase yo. Kriye glwa. Bondye ap leve w. E sa k fè, mwen menm, gon lè m ka pa preche ankò, paske m pral granmoun, m ka pa gen fòs pou sa. E fò dakò gen laj ou rive, nan ton m ap pale la, m pa ka pale konsa, m p ap oze, paske m p ap dakò touye tèt mwen. Je dois me protéger. Ah wi, se vre, paske bagay yo pa konsa, je dois me protéger. Men sa pa anpeche m itil. M gen dwa pa preche, men m ka peye lekòl pou yon timoun legliz lan. M ka pa preche, m ka bay jèn yo konsèy. M ka pa preche, m ka mennen yon konba espirityèl pou yon sèvant, yon sèvitè ki gen yon pwoblèm legliz lan. Nenpòt jan ou ka itil, se pou itil. Itil. Kiyès ki anpeche w itil? Gen legliz, gen moun ki gen foli pou yo dirije. Yo pa ba yo dirije. Gen legliz, depi se entèl k ap dirije, sèvis la ap mal pase. Yo p ap mikse mikwo a byen. Yo p ap kite yo wè w. Paske si mikwo a mikse byen, y ap pale byen de ou. Y ap wè w gran. E pa sa k ap fè w leve. Menm si yo pa mikse mikwo byen, lage kè w. Menm si yo pa mikse mikwo byen, priye. Menm si yo pa... Si lòm te konn leve moun, yo t ap leve pitit yo ak papa yo. Si lòm te ka bloke moun tou, yo ta bloke m mwen menm. Mwen m di w m te nan yon legliz. E jan m renmen dirije, m plis renmen dirije ke preche. M pa dirije ankò. Yo pa ban m dirije. Pastè a vwa krapo li k ap dirije, l ap pèdi mizisyen, l pa ka fè anyen. Tout nòt li fè, l ap pase nan nenpòt 10 gam nan yon chan. Epi mwen, m ap tranble la avèk pwisans pou m dirije, l pa ban mwen. Paske m dirije, bagay la bon, moun kòmanse ap vin sou mwen, yo pa ban m dirije ankò, frè Etienne. Non, e si w kontinye dirije la, w ap pastè legliz la. Si w kontinye dirije la, e m pa konprann. Malgre sa, sa pa fè moun kole sou mwen. Lè m wè bagay la, m di, pa gen pwoblèm. Yo pa ka ban m dirije, yo pa vle ban m preche. Chak lè m pral legliz, m achte bonbon atann m piko m pote bay pifò moun legliz lan. M itil. E se nan nivo povrete m te ye. M pote, men bonbon pa t chè ak Tampico. Mwen pote bonbon ak Tampico. Moun vide sou mwen pi rèd. M vin la, m kite Gresye, m vin la. Moun vide, moun ap vini. Ou pa konprann. Non, pa okipe moun. Ou ka itil. Kiyès ki anpeche w itil? Kiyès ki anpeche w dyak? Kiyès ki anpeche w dam misyonè? Kiyès ki anpeche w netwaye legliz la? Kiyès ki anpeche w dirije? Kiyès ki anpeche w antre nan koral la? Kiyès ki anpeche w antre nan dam? Kiyès ki anpeche w antre? Kiyès ki anpeche w? Sèlman m vin di w maten an, si w pa itil e byen itil, ou p ap gen bagay ou p ap konnen. Premyèman, ou p ap pwisan. Dezyèmman, ou p ap gen pwovizyon ase. Mwen, m konnen gen moun ki gen kòb, yo pa manje byen. Ou pa manje byen. Ou pa manje byen. Paske m pa konprann, ou pa manje byen. Lè m ap pale, yo di se djòlè. Mwen di, m chaje vyann lakay mwen. Epi kounye a, on sèvitè pral di pastè, on sèvant pral di pastè, wè sa? Se yon pwason. E Bibi ka di w sa. On pwason ki longè sa. Ay, si w p ap manje pwason, ou p ap manje pòm, ou p ap manje fwi, Ou pa manje byen, zanmi. Ou manje diri tout tan ak sòs pwa. Ou pa manje byen. E bagay sa yo mande kòb. Ou pa manje byen. W ap manje diri sèlman sòs pwa. Youvo di Bondye, non, Senyè, chanje diri a sòs pwa. Mwen menm, mwen renmen diri a sòs pwa ke tout bagay. Men, sa vle di, ou gen pwovizyon ke ou p ap genyen. Ou p ap pwisan, menm yon mouch ou p ap ka pouse. M sonje pastè Amel te di sa souvan, pastè, mwen m pa rantre nan bagay sa, ou pa ka di sa. Paske gen nèg, ou pa konnen. Gen nèg la, malgre yo kite wout la, pwisans yo te genyen an, li toujou rete. Hein? Pastè Amel di, entèl pa ka pouse menm yon mouch. Non, pa di sa. Ki dwa w pou di sa? Poukisa w di sa? Non, ki dwa w? Sa k di sa? Gen nèg la, zanmi, menm si l kite wout la, Bondye rele l lwen. Li di, ki dwa w pou pale de sèvitè m nan? Si l tonbe, se mwen k konnen. E lè a pou l leve, se mwen k ap leve l. Ou pa ka fè sa. Ou pa ka fè sa, non. E pa Bondye ki te di David selon kè l, apre l fin fè dega sa? Mesye, li kouche Batcheba, li touye mari l, wi. Epi kounye a ou menm w ap pale mal. E si kounye a pandan ou menm ou t al kot Bondye, ou t al pale sou li, epi Bondye t ap vini, se sa l t ap vin di w? Li te ka flanke w nenpòt gwo souflèt pou l di, ey, fèmen bouch ou, pa pale de sèvitè mwen. Fò n veye, mes bien-aimés. Veye pandan n ap travay. E pa paske w gen gras pou panse ke yon moun pa gen gras. Gen bagay yon nèg fè, se vre li pa levanjil, se vre li pa levanjil. Men gen bagay se don yo ye. Gen bagay se don. Bondye ba w li kòm don, menm si w chite ou gen don an. M pa di nou gen nèg ki bòkò la, jodi an, yo pa bezwen rele lwa. Bondye te ba yo don de gerizon. Kèlkeswa nenpòt ti raje yo pran, depi yo priye sou li, l ap geri. Ak don Bondye te ba yo a. Ki dwa w pou ap pale sèvitè mal? Bondye pral ban m yon revelasyon, m di Senyè, ah, m peche, paske defwa menm mwen m konn pale, gen jan m konn wè yon seri de nèg kanpe, m di, kèt, se misye kanpe mal, li kanpe mal. Ou ka toujou kanpe mal, men ou pa ka defini. Ah, ann nou leve kanpe, lè a rive. Lè a rive. Lè a rive. Lè a rive. Leve kanpe epi fèmen je w, leve men w di Senyè. An verite, m di w sa wi, depi w pa itil, gen tretman ou p ap genyen. Gen tretman ou p ap genyen depi w pa itil. Ay, gon pwisans ki p ap desann sou ou. Gon pwisans ki p ap desann sou ou. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit. Leve men w, mande Bondye pou itil. Est là. Kèlkeswa moun ou ye a, ou ka itil. Le Saint-Esprit est là. Leve men w. Le Saint-Esprit est là. Quand il descend, oui, tout est changé. Il y a transfert entre ciel et terre. Quand il descend, quand il descend, l'atmosphère, l'atmosphère change. Il y a transfert entre terre. Le Saint-Esprit est là. Ou mèt kite m chante, priye ou menm, mande Bondye pou itil. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit, le Saint, Frè Kenel. Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit, le Saint-Esprit est là. Les maladies, les aveugles, les paralytiques sautent. Depi gen pwisans sou sa k ap fè. Les stériles enfantent. Les sourds entendent. Les sourds. Par sa puissance. Par sa puissance. Par sa puissance. Les maladies s'enfuient. Les maladies s'enfuient. Les aveugles voient. Les paralytiques. Alelouya! Sote swa. Lè serafen, lè soud antann, lè soud antann, pa sa pwisan, pa sa pwisan. Èske w ap priye? Mande Bondye pou itil. Lespri. Mande Bondye pou itil. Di pou l fè w yon bon veso. Priye! Mande Bondye pou itil. Gen moun ki tèlman parese, y ale kote yo konnen yo p ap ba yo travay. Nan ENA, tout moun ki vle ka travay, tout moun ki gen bon konpòteman, tout kretyen ka travay. Lespri est là. Men fò w travay byen. Fò w travay byen. Fò gen verite nan kè w. Le Saint-Esprit est là. Oui, le Saint. Èske w ap priye? Gen moun la sa w ap fè a, e pa li sèlman Bondye rele w pou fè. Gen moun sa w ap fè la, malgre w ap travay, e pa sa sèlman Bondye rele w pou fè. Kèlkeswa moun ou ye a, ou ka priye. Kèlkeswa kote w ye a sou Facebook, ou ka priye. Le Saint-Esprit est là, le Saint. Kèlkeswa kote w ye a, ou ka priye. Le Saint-Esprit. Se pou le Saint-Esprit li ilimine w. Li ouvri je lespri pou konprann kòman w dwe travay. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Leve men w. Senyè, nou beni non w. Nou adore w, Senyè. Nou glorifye w paske se Bondye. Mèsi pou prezans ou, Bondye, maten an. Pou revelasyon pawòl ou. Mèsi, Senyè, pou chak ouvriye ki t ap travay maten an. Senyè, m ka wè yo pa byen travay, ou menm ou wè yo byen travay. Konsa m ka wè yo byen travay, ou menm ou wè yo pa byen travay. Men n ap mande w tanpri o non Jezi, tout sa ki travay byen yo, ke ou ba yo pwisans, ke ou fè pwovizyon pou yo e ke ou ba yo pwoteksyon. E sa ki pa travay byen yo, Senyè, ke ou, Papa cheri Bondye, konvenk yo de, Senyè, travay y ap fè a, se yon travay volontè. Yo pa goumen avèk yo pou yo fè li. Yo pa ba yo presyon pou yo fè li. Li pi bon, Senyè, si n ap fè yon travay pou n pa fè l byen, ke n kite l. Tan nou fè l, nou fè l mal, paske lè n fè l mal, nou modi. M mande w beni pèp la maten an, Bondye, ki, Papa cheri, Bondye, tande pawòl sa a. Pèmèt, o Dye, kè yo va tankou yon bòn tè. E ke semans sa a ki seme nan tè lavi yo, li va jème, li grandi, li pote fwi. Paske Senyè, an verite, li pa ka pa beni si l travay, si l travay byen. Yo pa ka pa pwoteje si yo travay, si yo travay byen. Yo p ap ka grangou si yo travay, si yo travay byen. Paske, Senyè, ou di, w ap bay pwisans, w ap bay pwovizyon e w ap pwoteje. E sa k fè, Senyè, se yon wont, Senyè, lè nou se yon sèvitè, sèvant Bondye. Yon move zespri pran yon moun nan zòn lakay nou, nou pa kapab. Li pran l nan yon moun lakay nou, li pa kapab. Maladi nan tout kò nou, nan tout kò moun lakay nou, nou pa ka mete yo deyò paske nou pa gen pwisans. Paske se pwisans ki mete. Li di, vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous. Ou pral mache sou tout pwisans ènmi an. E anyen p ap nwi w. Senyè, beni pèp ou maten an. N ap mande w tanpri fè pwovizyon pou yo jodi an, pou semèn nan. Ke maladi, Senyè, pa pase bò lakay yo. Ke grangou pa pase bò lakay yo, Senyè. Paske gen anpil ki p ap travay, yo nan inyorans, Senyè. Men yo tande pawòl ou aprè mesaj sa a, Senyè. Ou pral aji avèk yo. Men Senyè, tanpri, Senyè, Pa kale yo lè w an kòlè, pa pini yo, Bondye, lè w fache. Tanpri gen mizèrikòd pou yo. Pran pasyans a Enad, Papa, paske w se Bondye de mizèrikòd. Mèsi, Senyè, pou nos mizisyen, sèvitè w la ki te kanpe. Mèsi pou monitè, monitris lekòl dominikal yo. Mèsi pou koris lan, Senyè. Mèsi pou akèy lan, tout moun, Bondye. Mèsi pou moun ki te fè ofrann. Senyè, ke chak moun ki te planifye ofrann yo pandan semèn sa, ke semèn sa ou planifye l pou yo. Amèn. Mwen deklare o non de Jezi, tout moun ki te planifye, ki te pwograme ofrann yo pou maten an, ke semèn yo pwograme o non de Jezi. Kriye glwa. Di glwa. Se pou Bondye ki bay pwisans lan, li rann ou pwisan. Di mwen resevwa l o non de Jezi. Se pou Bondye ki konn bay pwisans lan ba w pwisans. Pou l ba w pwisans sou tout ènmi w yo. Pou l ba w pwisans sou tout sa k vle fè w pè. Pou l ba w pwisans sou pwazon. Pou l ba w pwisans sou zam. Pou l ba w pwisans sou maladi. Pou l ba w pwisans sou dyab. Di alelouya! Allez en paix, que Dieu vous bénisse. Mwen renmen nou, n ap tann nou pli ta. Lajenès vini souple, vini, vin travay. Lajenès vin travay. Alelouya. Amèn.